Chache manje. M pa ka abiye a Bondye pou m al chache lèzanj, pou m al nan pale anpil. Si nou kwè ke jodi an, e konsa n vle ale, enben mèsi bokou, mwen m pa la. Men toutan yo pa fatige ak ekip sa, yo vle pou n pa lage batay byennèt la nan wout, yon nonm ka touye m. Paske mwen menm m konnen gen sa nan batay n ap mennen an. Mwen di w premye bagay lan, se prizon. Lè w anmède yo twòp, yo twò fatige avè w, yo ka touye w. Paske reyisit lan se dènye step lan ke li ye. Men mwen m pap kite moun sa yo. Jodi an ou wè divizyon nèg yo mete nan geto an, m pap santi m alèz pou m kite kote m rete anwo a, ou konprann, m al ret Petyonvil oubyen m al ret Kenskòf, epi m kite nèg yo pandansetan si te ka gen yon divizyon yo te ka vin lakay la pou n chita pou n diskite, pou n kontribye nan rezoud li an, m ap fè l. Si w nonm vle touye m pou sa, aranje w pou w touye m. Paske mwen m di, si kòb t ap fè m mache, Gary Bourdeau est encore vivant. Mande l. Le, moun Akra yo, m di toutan m pa mouri, fò y al reponn kesyon lajistis paske gen òdonans ki sòti. Yo se djòg wi. Ou wè konbyen ane m gen m pa janm lage l. Se pa òf m pa jwenn tou, se pa kòb m pa konnen. M gon zanmi avanyè ki di m, Belizè, pou gen pwoblèm kòb jodi a la, pou lajan m konnen k pase nan men w nan bagay lòk sa, m di m pral di w byen zanmi m. E sa k fè Anèl Anèl. Ou te gen anpil kòb nan men w lè sa? Anpil kòb. Kote w jwenn yo? Moun ki voye yo pou batay. Ki moun? Moun! Finansye nan ki sektè? Moun ki voye yo pou batay. M di m pral di w byen, ou wè chak fwa nèg la voye yon lajan, m rele ekip la m di l, e mwen menm m pa fè dispatching kòb. Nan ekip la gen moun ki fè tout travay, yo pa t voye kòb pou mwen, yo te voye kòb pou yon batay. Gen kòb nou aksepte, gen n pa aksepte. Non, e pa tout moun k ap voye kòb bay ekip sa a tou. Ekip, moun k ap voye kòb bay ekip sa a, menm lè l pa gwo, men moun k ap voye kòb bay ekip sa a se moun ki kwè nan ekip la. Kankou w wè la. Pou yo te chavire Jovenel. Ou pa janm di manyen sou zam yo tou non. M pa janm kwè nan chavire Jovenel. Zam yo e voye yo te voye ba nou tou. Non monchè, non nou pa, ekip pa nou an, yo pa janm voye zam. Nou achte zam nou. N aranje n achte zam. N achte zam. Nan ki peyi kòm Ayiti? Avèk otorite lakay ou yo la. E si w ka poze yo kesyon, m ap ba w non pou al poze kesyon. Mande, ou vle m ba w non pou al poze kesyon? Kòmanse ban nou. Hein? Wi, men di yo avèk ki moun nou achte. Ok. Non, m ap ba w non, m pa, m ap ba w non pou al poze yo kesyon. Wi, ann ale. Mande yo, Non, mande yo kisa, pou nou mande yo kisa. Premye non an. Non, kòman yo fè ap vann zam, yo pa janm di yo anyen, m ap ba w non yo pou al poze yo kesyon. Non, premye peyi m te mande. Non. Ki peyi? M te mande nan ki peyi n achte. Non, m di w Ayiti. E yo k ap konn ki peyi achte yo menm. Ah wi, ou mèt di nou otorite k vann nou zam yo. Non, m pa di w pa bay, m di bay. Tande byen, ou di bay, m di w non, se achte. Kounye a ou bezwen konnen? Non, m ap di w al poze yo kesyon. Ah bon, ou mèt di m wi, e sa k ou mèt di m wi. Non, monchè. Mwen k mwen menm, m konn nèg Ayiti. Non, m ap ba w, pran plim pou al poze yo kesyon. Paske fò m rasire m al poze yo kesyon. M pa nan voye monte nan radyo, non. M di w m ap ba w non. Anben wi, ann ale, n ap ekri wi. E pa m poze, e pa mwen jounalis. Ou al poze yo kesyon deja? Mwen, ou di w ap ban m non, ban m non. Wè, ti nèg geto yo, nèg ka itilize fè fè makak. Mwen, m tèlman gen kapasite nan peyi sa e m konn tèlman, m ap ba w non yo. W al poze yo kesyon, w a di yo ke se mwen ki te ba w non yo. Poukisa k fè ke yo te fè tèl tranzaksyon, tèl epòk, tèl epòk. Kounye a la, si yo pa ba w bon repons, w a vin nan mikwo a. Wi. Wa di pèp la. Ki jan wap banm non yo? Wap banm yo off mic? Non se ou k non kòman kòman m te ba w non nèg a pou al kote l la? Non monchè m tap tou ekri la. Non monchè se ou k jounalis m ap ba w non m ap ba w non. Gen jounalis ki aletranje ki tap tou pran non yo petèt lè yo rantre pou. Non fò n gen kouraj pou n sispann voye monte tou lè n bezwen konn dosye brilan. Non m di w. Se kesyon n poze. E pa voye monte bon nou gen zam vre nou pa Non nou two alèz pou n kesyone ti nèg nan geto a. Non non se ou ki rale l sou non mwen m te poze sou peyi. M ap di w non. Ou pa di m ki peyi ou di se an Ayiti. Non mwen di w isit. M ap ba w nèg k al achte l yo. Kòm konnen nou pa fè zam. E sa m ap di w. Mwen m oblije konn ki peyi. M ap ba w nèg k al achte l yo pou al poze yo kesyon si w pa satisfè w a vin di men ki diskisyon w te gen avè yo men sa m te di w la ou menm. Paske l fasil pou n pale de nèg nan geto yo. Men l pa janm fasil pou n pale de moun sa yo. Men l fasil pou se jounalis sa k site non an nan mikwo an. Men pandan w tou la w pa ka site l. Bon, ou pral fè ankèt ou? Ah, ou pa ka site l. Jan w alèz pou lonmen non Ti Lapli. Gade Jan Ebel. Jan w alèz pou lonmen non. Jan Ebel konn non yo. Jan Ebel konn non l pa janm di kiyès. Bon gade w di, w achte non yo. Ou pa janm vle di kiyès. Men ou menm e sa m ap di w la. Bon mwen m pa konnen. Si m te konnen m t ap di men kiyès. Gade w konnen w pa di l. M ap fasilite w latach. Ok, ok. M ap di w, m ap ba w non yo, m ap ba w espas. pou al ankete pou mande yo poukisa, si w pa satisfè w ap vin di nan mikwo a. E si nou satisfè? Ah, sa se ou. Nou p ap vin di anyen. Paske mwen jèn alèz. Bon, ou satisfè, ou satisfè. Non. Ou satisfè, ou pa di anyen. Si nou satisfè, nou p ap di anyen tou. Non, an Ayiti, m di w on bagay. Nou alèz pou n nonmen non Ti Lapli. Nou alèz pou n nonmen non Bougòy. Nou alèz pou n nonmen non Iska. Nou alèz pou n nonmen non Kris. Men moun ki danje yo, menm pè nou pè konn kiyès. Bon, men isi a, pa gen sa isi a. Sèl ou menm ki pa pè. Men ou pa ka di l la non. Pa gen sa isi a. Anèl, nou pou di l. Wè, an kachèt pou di nou. Li pa pè. Talè kanmenm, talè, talè. Eksperyans talè kanmenm, talè. Nou konprann. E pa jodi a non, m pako la. Anèl, talè. Isi a pa gen sa w ap di a. Dayè, isi a, 1, nèg ki gen zam. Ou la, ou vini ti frè. E pa jodi a non, m pako la. Wè, ou avè m lontan. Wi. Isi a. Wi. Nèg ki gen zam yo. Wi. Nou pa ba yo pale. Non, m pa di bay pale. Talè, talè, talè. Nou pa site non yo tou. Nou site non yo. Non, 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 non. Nou site non yo. Non, non, non. Amen, pa fè sa ankò? Nou pa fè emisyon sou yo. Nou pa fè sa ankò? Isi a, nou pa konsa. Non, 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 non. Nou pa fè sa ankò? Talè, talè, talè. M ap raple w nan emisyon. Talè, talè. Lè y ap di w, èske w pale a entèl? Ok, m ap kite w fini. Yeah. Dènye fwa m konnen m site non nèg yo. Ah wè. M te remèsye, kòman rele sitwayen sa a? M te remèsye Boutizo, paske lè tranblemanntè a, li te kite m pase pou m t al nan Nip lakay mwen. Ok. Dayè mwen menm tou, ou di nèg ame yo. Dayè pou mwen menm yo se de viktim menm jan avè m, Ah, ok. e sa ke m pa janm pale de yo. M pa janm pale de yo, okontrè m konn swiv de konpòtman ke yo genyen, m mande fò nou pridan. Ok. Pou nou evite ke peyi a gen plis moun ki ame k bay plis pwoblèm. Mèsi. Mwen menm m konnen moun ki ame yo se viktim, menm jan avè m. Men tou, nou menm ki se otorite, jan w sot di l talè a, fò nou gen kouraj tou pou moun ki ap rann ti mesye sa yo nou di nou renmen, n ap defann yo, pou nou di moun sa yo sispann ba yo zam. Paske si nou menm nou konn zam, nou konn moun k ap vann zam yo, nou pa ka achte yo nan men yo, nou pote l bay ti mesye yo anba a, e apre sa nou di ti mesye yo nou renmen yo. E paske nou pa renmen yo. Ah wè. Sa vle di ke nou pa ka achte zam nan men moun, Ti frè, pote bay ti mesye yo. Wè Mako kòmanse vini. E ki vini ki sa? Mwen menm, Wè Mako kòmanse vini. Tou kon sa m ap di. Donk kounye a, M se sèl nèg an Ayiti. Moun ki gen zam yo fò di, fò nou di yo. Mako kòmanse m la ou lè nan emisyon. Wi. Pa bliye djòb li, mwen menm se politik m fè mwen menm. M toujou di w nèg se vòt m al chache nan geto. E sa fè m pa gen kan, m pale a tout moun. Mako kwense m la yon lè. Yo di èske w konn pale a entèl, èske se vre m di Mako m pale w byen. Depi lontan. Men pou ki rezon? Paske m pa janm nan kan m al chache vòt. Men poukisa entèl? Nèg bò isit pa janm pale avèk ces expatriés la ou wè y ap pale a. Men chak fwa yo bezwen yon bagay fè, yo konn kote l ye. Mwen menm se poutèt sa m di nou, Mako m pap janm kite batay paske m wè nèg isit kòman yo detwi moun. Yo pa janm pale, wè si ou di moun sa yo gen bandi an Ayiti y ap mande w èske se vre. A m te tande l nan radyo vre wi, men m garanti w, siveye nan nwit, jan w konn wè yo konn ap di a Jovenel la. Yo pa pa janm pale a Jovenel, yo pa menm konn anyen. Tout moun di w yo abiye an wòb, yo abiye an fanm pou y al pale. Mwen m pap janm konsa. M pale avè w, m ba w konsèy, ou vle pran n, ou pran n. Ou pa vle pran n, e granmoun ou ye, m pa t peye lekòl pou ou. E pa mwen ki te vaksinen w. Mye nou tou vaksinen, tou granmoun, zanno nan zòrèy ou ka travèse lari. Mwen m se politik m ap fè, m gon devwa pou m vin pale avè w. E m sonje ke premye konfli m patisipe ladan l ke m ede rezoud, se École des infirmières sou Josette Bijou. Li montre nou yon bagay, meyè lan, se de parler pour faire. Se lè w rete ke ou pa ede, ou pa al pale pou konvenk, se lè sa a ou koupab. Ou rete bra kwaze. Men l di tout tan ke w gen posibilite e kapasite pou al konvenk, se fè l. Enben se depi lò m kenbe sa mwen menm kòm metòd. M al konvenk. Kòm lè a rive, m ap envite tout zanmi kamarad mwen yo, tout frè m, demen, manifestasyon an ap sòti Solèy, l ap pase Pele Simon, l ap vin Kafou Ayopò. Ap gon branch k ap sòti devan Manman Pèpetyèl, k ap monte, k ap pase, monte Solino, k ap sòti Nazon, k ap vini devan e Kafou Rezistans. Gon lòt branch k ap sòti Petyonvil, k ap pase pran tout moun Bristou, tout moun nan pèp lan k ap vini devan Primati. Epi nou menm n ap sot anba, n ap monte otowout Dèlma, nou pral devan Primati, nou pral di otorite yo pou sa n t ap goumen an, se pa sa ke n jwenn. Paske nou tande y ap pale de detansyon prizonye, detansyon prevantiv pwolonje, pandan ke pakè resevwa 200 000 goud Marco depi desanm 2020. Pakè de la Cour d'appel de Port-au-Prince resevwa 200 000 goud depi desanm 2020. Li pa menm gon motosiklèt pou sinifye papye. Penitansye Nasyonal gen plis de 6000 detni ki poko jije, ki poko al devan jij, gon sèl machin pou mennen yo tribinal. Gen depi 2 zan, Kwadèboukè pa janm gen machin pou mennen moun tribinal. Sa vle di ke nou ka konprann otorite sa yo k ap voye monte k di y ap travay pou al fè goumen kont detansyon prevantiv pwolonje, mande yo depi kilè yo gen kòb la. E se sa k fè m di tou avèk Je Klere ki gon kòb ke nan men n tou asistans pou travay konsa, fò yo leve pye yo. A ki lè manifestasyon an? Demen si Dye ve, n ap kòmanse a 10 zè. Men ou konnen, difèt ke gen plizyè branch k ap sòti, pou n al di moun yo, sa se pa rezilta batay pèp la, paske nou menm nou t ap batay pou chavire sistèm, nou pa t ap batay paske nou te bezwen al rich. Nou pa t ap batay paske nou te bezwen al gen pouvwa pou nou lwe machin blende. Nou pa t ap batay paske nou te bezwen gen yon pakèt polis kòm sekirite. Nou t ap batay pou te chavire yon sistèm. E m te toujou di yo, se pa Jovenel ki pwoblèm nan. Jovenel se kle, se pòt lan. Pwoblèm nan se anndan an. Jodi a, yo fin kraze pòt lan. Enben, yo antre anndan, y al nan koripsyon, y al nan vòlè. Nou menm ki te nan goumen an, nou di l nou pa ka rejwenn yo. Batay pèp la pral relanse. M ap tann nou demen e m konte sou sipò tout sitwayen onèt ki kwè nan batay chanjman an. Demen, si Dye ve, se nan lari a li. Èske ou ka asosye nou ak gwoup Montana a? Pa gen akò. Ou mèt kwè m pa gen akò. Ou wè jou gon akò, pèp la ap pote l. Tout moun ki kanpe anfas li, l ap pase sou yo. Jodi an, se de moun k ap fè bagay klanik, ki bezwen pozisyon. Depi gon akò, premye bagay k ap gen nan akò la, mon frè, se refòm jistis la. Mèsi anpil, Arnel Belizaire. Poko gen akò, men André Michel kanmenm ap mennen 7-0 la. Mon frè, se yon nèg, monchè, ki pa t panse si l ta jwenn yon espas pou l fè ti kòb li alèz. Mwen di l bòn chans, sante. Men nou menm, nou rete kwè ke batay yo te konfye nou an poko fini. M ap salye tout zanmi m yo penitansye. Gon zanmi k ap fete jodi a la, mesye. Nan penitansye. Nan penitansye. Mwen di frè m yo kouraj e m di saj. Devan kay saj demen nan Kafou Fèy, y ap sòti, y ap monte lali, y ap vin jwenn nou. Mwen di tout frè m yo kouraj. Zanmi m yo, moun ki toujou viktim nan geto yo, Anèl Belizè tounen, m ap toujou pale avè yo, m ap toujou aranje m avè yo pou nou fè batay peyi. Ou p ap janm tande m nan ni travay pou pouvwa avè yo, paske moun ki te di Babekyou k te nome Ariel yo, moun ki te di ke Babekyou se kouzen Ariel pa gen anyen ke yo ka fè, jodi a yo pran Ariel nan men Babekyou. Yo te di bay, kòman bay moun pòv yo, kès asistans sosyal. CAS. CAS. Yo di ke se pou Jenèf li te ye, jodi a, yo pran tout nan men Jenèf. Yo pran Ariel nan men Jenèf, yo pran kès asistans nan men Jenèf, jis pou yo ka, m kounye a m pral gade, kòm se yo ki te mete l. M pral gade si nèg yo yo menm. Ou pa la Jenèf la? Monchè, m pral di w. M pa t konn Jenèf la, ou konnen m te nan prizon lè l fèt. M poko konn kiyès ki Jenèf. Men mwen m toujou di, m ap toujou pale a Iska, m ap toujou pale a Babekyou, m ap toujou pale avèk Gabriel, m ap toujou pale avèk Maradona, m ap toujou pale, bon m pa konn non lòt ankò. M ap toujou pale. Non, m pa t janm konn pale a Izo. Izo e jèn. Ah, ok. M pa t konn, m pa t gentan konn Izo. Antouka, misye gon gwo katye sou kont li. Wè, men pa bliye ke mwen menm m ka pale a tout moun. Men m p ap fè manti, m pa t gentan konnen l. Se yon jèn. M pa menm kwè l gen 30 an. Men ou te konn Anèl? M te konn tout sa k anvan yo. M te konn Anèl. Men yo pa t kite m pale a Anèl. Ekip Gracia a te gentan pran Anèl. Ah, ok. Ou pa t gentan konn Lanmò 100 jou? Non. Non, m konn Lanmò 100 jou. Men Lanmò 100 jou fè kanpay ansanm avè m. E sa fè ou sonje m te di w m te bat senatè a menm lakay li Zokiki avan l ta jwenn Jovenel. Tout nèg sa yo m konnen yo nan kanpay, yo fè kanpay pou mwen nan tou anwo a e Lanmò 100 jou ki te mennen m. Sa vle di ke nèg yo travay, yo akonpanye m mwen menm. E poutèt sa m toujou di moun yo se lanmou ki fè nèg sa yo ede m. Mesye m pral di nou, nèg yo monte sou mobil ap fè kanpay pou mwen. Devan tout pèp lan. Jodi a pou m ta di m pa konn pale a moun sa yo, pèp sa ki te vote m nan t ap pran m pou yon bagay. Non, men pale a nèg yo non, di nèg yo. Non, m ap mande. Annou pase yon bon ti Nwèl. Non. Y a rekòmanse aprè. Men menm, fò m di w byen, m poko gen telefòn. E m gen yon telefòn yon zanmi m poko gen. Non, mwen m ap mande l. Wi, mande nèg yo, di yo fè yon ti kanpe, fè yon ti trèv. Non, frè, fò w pa al mande l. Ban nou pase ti Nwèl la. Ou konn sa fè fò w pa al mande l? Wi. Paske m pa janm gen yon pwoblèm ak nèg yo, ni m pa janm dyabolize yo. M pa janm itilize yo tou pou fè batay pou mwen. M ka pale avè yo. M ka mande yo sa. Kòm yo di yo renmen m. Mesye, e la m pral wè si yo renmen m vre. Wi. Se pa nan blòf yo ye avè m. M pa janm mande w gwo bagay. Si kounye a la, m al mande w sa, ou di w renmen m paske m gen grenn, m veridik. E la m pral wè si nèg yo renmen m. Anben, oke. Paske m pral fè demand lan. Mwen di tout moun randevou kase demen. E lè sa fèt, n ap di sa. Wi, m al mande l. Ou mèt kwè m. Pou moun ja, men m se moun sidès, se moun andeyò lamontay m ye. Mwen menm mwen di w nèg yo di yo renmen m. M ap rele Bougòy, m ap rele Ti Lapli, m pral chèche jwenn nimewo ti jèn nan. Non. Izo, Izo. Izo. Ala Izo. Yeah, m al mande yo li. Se la m pral wè si yo renmen m vre Mako. E sa mwen m ka di. Mèsi anpil, Anel. Se te yon plezi fanmi. Bon, nou ale wi. Randevou demen. Ayiti Deba ap tounen. Jodi a nou te gen Anel Belizaire. Pa bliye non, li lanse manifestasyon pou demen e l di tout kote l ap pase. Donk se si ke l ap gen moun, paske Anel toujou gen moun pa l. N ale, randevou demen.